Ou santi zanmi avè m ap rann ou pa alèz tou. Fò w chache alèz ou a, se sa m di w wi. Ok, m konprann. Bon, kòm mwen pa. Bonjou, bonswa tout fanatik Aïcha yo, kijan nou ye? Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Men avan m kòmanse, m ap di mèsi a tout moun ki abone sou chanèl la. Mèsi a ou menm ki toujou pataje, ki toujou like e ki toujou kite yon bèl ti kòmantè. M ap di w mèsi. E ou menm ki poko abone, mwen ta swete videyo sa se rezon ki pral fè w abone. Deja, mèsi. Brèf, videyo jodi a kisa l ye? Videyo jodi a se yon ti prank, ok? Se yon ti prank kote ke mwen pral prank yon zanmi m. Yon ti zanmi m kote ke nou pral travay ansanm konsènan de YouTube, nou pral travay ansanm. Anfèt, jodi a, sa nou gen pou nou fè a pral kòmanse. Mwen twouve ke jodi a se pi bon okazyon pou m tou prank li. Nou pral swiv ti tèt prank la ansanm avè m. M pa konn kijan sa ap pase, paske e premye fwa m pral prank li, m pa konn ki reyaksyon l pral bay, men kanmenm m pral prank li. Ann al swiv ti tèt prank la ansanm avè m kot pandan ke m pral sone l, men m ap kite nou avèk entwodiksyon. Ok timoun, mwen tounen ansanm avèk ti tèt prank la. Tankou m te di nou m pral prank yon zanmi m. Kounye a m pral sone l, mwen pa konnen si li disponib. Men m pral eseye sone l. M pa konn kòman sa pral ye timoun, priye mwen pou tout bagay byen pase. Si nou wè m poste l, konnen tout bagay pase byen. Konnen l pran ladan l. Si nou wè m pa poste l tou, konnen li pa pran ladan l. M pral eseye timoun. M pral sone l. Li anliy, m pral sone l. Alo? Kòman w ye, w anfòm? Anfòm, mwen mande si se sou bouton an mwen te ye. Ah, sa t konnen. Te m sone w pito. Kòman? Te m sone w pito. Ok. Alo. Wi. Sa k ap fèt, ou anfòm? Anfòm, e ou? Mwen trè byen, gras a Dye. On bagay m rele w pou m di w wi, ki, bueno, m pa konn si w disponib. Ou disponib? M ap tande. Ok. Bon, mwen te vle di w konsènan de, wi, konsènan de gwoup la e ke nou te fè pou nou te kapab travay lan. M te vle di w mwen pap nan gwoup la ankò. Ok? Mwen pap nan gwoup la ankò. Ni m pa deside travay de konsè. M pa deside travay de konsè. Pou m fè ajoutman an, mwen pa, m pa wè kòman pou m di sa. Anfèt, se vre nou zanmi e ke nou fè tan nou n ap pale, nou alèz anfèt. Non, ou mèt di sa k nan ide w wi, se pa yon pwoblèm non. Ou konnen mwen m pa yon moun ki twò bay paske ou konnen sa k pase, yon moun dwe chache viv alèz fason k ap bon pou li a. Tout sa ki enpeche l viv alèz fason k ap bon pou li a, li dwe chache mwayen pou l ranje sa, ou konprann? Ok, anfèt, m te vle di w non sèlman mwen pa nan gwoup la ankò, e m pa deside kontinye zanmi ansanm avèk ou. Dakò. M pa konn kòman w konsevwa sa. Non, bon. M panse sèlman ou te ka ban m yon esplikasyon epi. Esplikasyon? Paske se yon chwa. Se yon chwa, tande, se yon chwa. Se ou ki te chwazi, nou te zanmi. Epi se ou menm ki vin chwazi, nou pa zanmi. Sèlman, ou konnen lè w di yon moun yon bagay, depi moun nan pa, swa moun nan gen dwa pa wè pou ki, ou konprann wi. Si sa pa deranje w, m te ka jis di m pouki, men si l ap deranje w tou, ou fini. Se yon chwa ou fè, paske mwen dwe aksepte, mwen pa ka di w, mwen pa, menm si m pa ta va alèz paske nou te gentan alèz, m pa ka ba tèt mwen yon gwo pwoblèm pou sa e m pa ka di w non fè w zanmi avè m. Dja ou pa gen pwoblèm pou sa, e nou pa zanmi ankò. Tande m byen sa m di w la. Ou pa byen tande. Se pa paske m pa gen pwoblèm paske nou pa zanmi non. Men si pou n zanmi se nou de pou ki chwazi, nou toulède pou ki chwazi ke n zanmi. Si ou menm ou di ou pa zanmi m ankò, mwen ka toujou gen pwoblèm. Men se si ou menm ou deja fè yon chwa, ou deja fè, ou deja deside, m ap mal pou m di w fè nou zanmi. La si m ay di w fè nou zanmi, premye fwa mwen vin fòse w, m ap toujou mal alèz. Kounye a se ou menm ki ka toujou wè si se pa t yon gwo pwoblèm ki fè ou di sa. Epi ou ka toujou wè desizyon men si w wè se yon pwoblèm ki afekte sou fwaye w oubyen kèlkonk, epi m pa ka di w fè w zanmi. Well, m tande sa w di a, m konprann, men m pa deside bay esplikasyon, tou senpleman m chwazi, sa e desizyon pa m, m chwazi, ni e pa anyen w fè m tou, m just chwazi pa nan gwoup la ankò, pa travay de konsè, m chwazi pa zanmi w ankò, sa e desizyon pa m, bon, pou mwen menm m santi m ap pi byen. Tande byen, tande byen sa m di w la. Mwen di w ke m pa gen pwoblèm avè desizyon. Mwen di w mwen pa gen pwoblèm avè desizyon w lan. Men se sa m sot di w. Mwen di w tout jan yon moun ap viv pi byen, se mwayen sa l dwe chèche. Ok. Ou konprann? Wi, m konprann. Se mwayen sa l dwe chèche. Si moun nan fè desizyon l, ou menm ou gen dwa toujou santi w pa byen. Tankou mwen menm mwen gen, mwen se pa paske m santi m byen pandan m di sa, paske m te toujou lè kou pafwa m konn pa fè anyen, n ap fè ti pale, m tankou m distrè kanmenm. Sa vle di espas sa yo ap toujou rete yon espas vid. Men si ou menm se chwa pa w, ou santi zanmi avè m ap rann ou pa alèz tou, fò w chache alèz ou a, se sa m di w wi. Ok, m konprann. Bon, kòm mwen pa m pa chwazi zanmi avè w, men m ap tou oblije elimine nimewo la sou telefòn mwen, oswa m ap bloke w. Oubyen nou, m pa bezwen bloke w, nou youn ap just rete nan silans nou, ou pa bezwen ekri m ankò apre de jodi a, mwen menm tou m p ap ekri w ankò. W a eskize m fason m pale a, men m just dirèk nan sa m ap di an. Tande, dakò, m pa ka gen pwoblèm avè sa. W a tande? Mwen pa gen pwoblèm avè l, mwen pa gen pwoblèm avè l, mwen pa ka gen, mwen pa dwe gen pwoblèm avè l e m pa ka gen pwoblèm avè l paske se desizyon w. Se ou menm ki, egzanp, se ou menm ki te chwazi ban mwen nimewo w pou nou te pale. Jodi a ou deside ou di ou pa vle zanmi m ankò, mwen pa wè sa se yon gwo pwoblèm. Sèlman, mwen, bon, m dwe di w sensè ke m pa santi m byen, paske premyèman m rete sou dout, dezyèmman, epi m pa konnen si w te gentan remake sa ke ou te vin parèt yon zanmi pou mwen, tankou se yon moun mwen avè te zanmi depi m piti. M pa konn si w te gentan remake sa, men m pa ka di obligatwaman fò w zanmi m non, m pa ka di sa. Wi, m konprann. Dakò. Mèsi, m panse se dènye fwa. Mwen swete. Ou pa t ap di m yon dènye pawòl? Ou swete kisa? Alo? M pa ka kontinye pale. M pa ka kontinye pale. Ok, ou swete tout bagay bon ale byen pou mwen, e pa sa w di? Wi, se sa m di. Wi, mwen menm tou, m swete tout bagay kontinye byen pou ou. M swete Bondye pran swen ou sou chemen ou, ke tout bagay ale byen pou ou. Ok. Èske. Wè non, m pa ka imajine kòman w santi w paske m pa kote w ni m pa nan ou menm. Mwen m just santi m alèz, m santi m byen mwen menm paske se sa m te bezwen pou m te byen. Wi, m konnen, men mwen menm. Ah, bon, m pa konnen. Ou menm mwen konnen. Ou menm mwen konnen, men. Ebyen, m pa ka pale anpil non, se sa m te rele w pou m te di w. Ou mèt koupe, mèsi. Ebyen, Del chéri de moi, mon bébé. Jodi a m pran nan yon ti prank, paske m te byen anvi prank ou pou m te wè reyaksyon w. M pran nan yon ti prank. Oh my God. Ou fè videyo a twò long menm wi, Edel. Del. M pran nan yon ti prank wi, kòman w santi w? M pa renmen w ankò non. Ebyen m pral, m ap rakwoche, m a rele w aprè, avan w ale, wa di ti Maisha. Ou wè w t ap di m, ou wè w t ap di m ou pa zanmi m nan prank lan. Di m ti Maisha pou m voye w ale pou m ka fini videyo a. Poutan. Ti Maisha Del. Aisha. Team Aisha e ou map tann team Aisha. Team Aisha. Yeah ok kounya nale ma rele w aprè. Wouyy guys mwen prank li nou wè reyaksyon ni nou wè kijan l pale nou wè reyaksyon zanmi m nan. Wouyy Timot mwen pa gen sa nan entansyon m pou mwen kòmsi pou m pa zanmi ansanm avèk li ankò. Kòm nou pa konn lavni, m pa konn lavi tou, m pa konnen kòman sa ye demen. Men pou mwen menm, no. M pa gen sa nan mwen menm pou m pa zanmi l. Paske nou pa zanmi lontan, e kòmsi nou te genyen dèzane zanmi pou jan nou alèz, pou jan nou ye. Ok m santi m byen ansanm avèk li, m pa gen pwoblèm ansanm avèk li. Tou senpleman nou zanmi avèk limit nou, nou konnen nou se zanmi, nou pran limit nou men nou alèz. M pa gen nan entansyon nan mwen menm pou m pa zanmi ansanm avèk li ankò. Anfèt, m te fè ti prank sa jis pou m te mete, pou m te kapab wè entansyon li, pou m te kapab wè kijan l ap reyaji, kòman l panse, kòman l ap ye, si toutfwa m pa byen ansanm avèk li ankò. Anfèt, se konsa. M te jis, anfèt, m te jis vle wè reyaksyon l. Men e pa kòmsi m p ap zanmi l ankò. Non, sa pa nan panse m. Sa pa nan mind mwen. Ok guys. Se la m ap mete fen avèk ti videyo an. Si nou te renmen ti prank lan, pa bliye ban m yon like. Pa bliye ban m yon like e abòne, pataje, epi kite yon ti kòmantè pou nou di m kijan nou wè li reyaji, si e te nou menm ki te nan plas li, kijan nou t ap reyaji, èske li reyaji byen, ok? Anfèt, mete yon ti kòmantè pou nou di m kisa nou panse de ti prank lan. Si nou bezwen plis prank, nou kapab di m pou m fè. E m ap mete non an, non li, link li an nan deskripsyon an pou nou kapab al abòne ansanm avèk chanèl li a ok, paske se yon youtuber li ye tou. M pral mete li link lan nan deskripsyon an pou nou kapab abòne ansanm avèk chanèl li a. Ok guys, tchaw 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 tchaw, na wè nan yon lòt videyo. Mwa.